Legliz de Dye Siloé Watertown, nou di Bondye mèsi ki fè nou gras pou nou ansanm aswè a ankò dans la présence de Dieu. E kòm nou konnen chak premye oubyen premyè semèn, premye samdi e premye dimanch, se nou menm ki reflechi avèk ou e sou e nan legliz la. E bon, kounye a nou sou liy de priyè. Donk nou di Bondye mèsi paske l fè gras. E nou remèsye Bondye pou chak moun ki la, nou kontan tande vwa ou. E moun ki pa gen posiblite monte yo tou, nou va priye pou Bondye kapab fè yo gras. Gen moun se travay yo oblije al travay, sa tou gen moun se ka lòt pwoblèm. Men nou kwè Seyè a, li gen gras. E nou di Bondye mèsi egalman pou semèn sa l fè nou pase an byen, paske gen anpil bagay ki pase nan semèn nan, si se pat la gras de Dye, nou te ka pa la. Mwen menm avèk ou nou te ka pa la, paske si w wè ou la toujou, se pa paske pa gen difikilte, se pa paske ènmi an pa fè atak, men Seyè a kanpe pou nou. Lè n nan dòmi, Seyè a kanpe. Lè n nan lari a, nan travay la, nan tout aktivite nou yo, Bondye kanpe, e se sa k fè nou la. Nou di Bondye mèsi pou sa. Aswè a, mwen ap kontinye reflechi avèk ou. E kòm mwen te di ou, e ou konnen deja, e nou vle reflechi avèk ou sou kesyon pwofesi, se sa n ap fè, se pwofesi n ap medite avèk ou. E nan refleksyon sa yo, nou, depi ane a kòmanse, nou te fokis anpil sou Matye chapit 24, e nou te gade tou 2 Tesalonisyen, men nou poko fini avèk vèsè, chapit sa, chapit e vèsè sa yo, n ap gen pou n tounen sou yo, paske trè byento m ava fè yon touche lantikris, epi m ava konsidere tou la globalizasyon, e preparasyon k ap fèt nan mond lan pou pèmèt ke mond lan vin twouve l gen yon sèl gouvèneman k ap genyen pou l dirije pa antikris sa a k ap anvwaye de Satan. Men, aswè a, kòm la fwa dènyè nou te fon, la dènyè fwa nou te pale a, se te, se apostazi nou te touche, e nou te wè apostazi a, nou te fon bon pale de sa, e nou te wè se legliz, se anndan legliz, paske se moun ki kretyen k ap kite levanjil, k ap refwadi, k ap pèdi lafwa, gen moun ki kretyen k ap abandone. E aswè a, nan menm ribrik la, m ta renmen, m toujou nan menm panse a, nan menm liy de panse a, m ap reflechi avèk ou sou Matye chapitre 25, e parabòl dè 10 vyèj, ki se yonn nan parabòl ankò ki montre kòman eta despri, anmèt, dizyèm e dènyè parabòl sa a, ki se pami tout parabòl yo rele parabòl di wayòm dè sye yo, enben parabòl sa a, li menm, se yon parabòl Seyè a te bay pou l te kab montre, e parabòl sa a t ap montre kòman eta moral kretyen yo, oubyen lakretyènte, oubyen moun ki nan legliz, kòman eta moral yo va ye o moman ou Kris pral gen pou l vini. Lè Kris prèske vini, eta moral legliz la, eta moral moun ki di yo se kretyen, e la, e ap, Se sa parabòl sa ap montre nou. E li di ke nan vèsè, se Matye 25 vèsè premye a 13, parabòl dè 10 vyèj. Li di, Alors le royaume des cieux sera semblable à 10 vierges qui, ayant pris leurs lampes, allèrent à la rencontre de l'époux. Cinq d'entre elles étaient folles et cinq sages. Les folles, en prenant leurs lampes, ne prirent point d'huile avec elles. Mais les sages prirent avec leurs lampes de l'huile dans des vases. Comme l'époux tardait, toutes s'assoupirent et s'endormirent. Au milieu de la nuit, on cria, Voici l'époux, allez à sa rencontre. Alors toutes ces vierges se réveillèrent et préparèrent leurs lampes. Les folles dirent aux sages, Donnez-nous de votre huile, car nos lampes s'éteignent. Les sages répondirent, Non, il n'y en aura pas assez pour nous et pour vous. Allez plutôt chez ceux qui en vendent et achetez-en pour vous. Pendant qu'elles allaient en acheter, l'époux arriva. Celles qui étaient prêtes entrèrent avec lui dans la salle des noces, et la porte fut fermée. Plus tard, les autres vierges vinrent et dirent, Seigneur, Seigneur, ouvre-nous. Mais il répondit, Je vous le dis en vérité, je ne vous connais pas. Veillez donc, puisque vous ne savez ni le jour. ni l'heure. Pawòl Bondye aswè a. E parabòl 10 vyèj yo, li se yonn nan parabòl ke ki montre, m kapab met, ki ta kab, ki montre nou kesyon apostazi sa a nou t ap pale lafwa dènyè la, refwadisman oubyen abandon sa a nou t ap pale lafwa dènyè. E mwen di la, o debi se li, parabòl sa montre sa yo leta moral de la kretyènte, e se sa m ta ka rele karaktè psiko-espirityèl e kretyènte a, moun ki di yo kretyen nan dènye tan an. Lè Seyè a va gen pou l vini, ebyen, jan w wè eta moral moun ki di yo kretyen va ye, sa se yon siy li va ye pou nou. Donk, mwen menm avèk ou, zye n ta dwe trè ouvè pou n ap gade kòman moun ki di yo se kretyen ap viv levanjil jodi a, kòman moun ki di yo se levanjil, yo se kretyen, ap viv lakay Bondye jodi a, paske sa kapab, sa se yon siy li ye pou nou. Paske sèvitè de Dye a, li dwe montre l fidèl pou l ap ret tann Seyè a nan tout sa l ap antreprann, nan tout sa l ap fè. E Seyè a, li voye Sentespri. Apre ke Jezi retounen al asyeje twòn nan, à la droite du Père, daprè Ebre 8 vèsè premye, kote Seyè a li chita à la droite du trône de la majesté dans les cieux, kote ke li chita la, e sou twòn li, enben, li voye Sentespri ke l te pwomèt isiba, e djòb Sentespri a, Sentespri vini pou l kapab rasanble e moun sa yo, nou menm ki kretyen ki pral nan syèl. Djòb li se rasanble nou, epi djòb li rasanble nou, prepare nou tou pou anlèv, pou nou kapab anlve à la rencontre du Seigneur. Donk, e m ta renmen w konprann byen ke premyè egliz la, legliz primitiv, legliz sa a, yo te yon legliz ki te an evèy, ki t ap tann Seyè a. Yo te, zye yo te ouvri, yo t ap tann Seyè a. Atèl pwen, lè Tesalonisyen, legliz sa ki te an Tesalonik, moun sa yo, pa egzanp, si w li nan 1 Tesalonisyen premye vèsè 9 e vèsè 10, Labib di, Kretyen sa yo ki te fèk konvèti, ebyen, yo t ap sèvi Bondye vivan an, yo t ap tann Pitit li a k ap soti nan syèl vin chèche yo. So, yo t ap tann Jezi, yo t ap tann lavènman di Seyè. E lè kwayan nan premye epòk sa yo, ebyen, yo te, yo menm yo te soti a la rankont di Senyè. Se menm jan avèk lè 10 vyèj, yo tout, yo la, yo vini pou yo kapab e ret tann, yo tout ap tann. Ap tann lepou. Men, e, m ta renmen avèk ou rapidman wè karaktè 10 vyèj yo, e, paske se yon parabòl e li kalke sou sa k ap pase jodi a, ou kapab gen yon ide de ki sa k ap pase pou èske ou pa nan lafen dè tan. Donk, nan parabòl sa a, fò m di w byen, se a parabòl sa a ou wè Jezi ap bay la sou kesyon vyèj fi k ap tann yon epou k ap vini pou l al marye avèk yon fi, ebyen, sa se yon bagay ki te reyèl nan koutim e jwif yo, pa egzanp. Nan koutim lakay jwif yo, te genyen yon bagay konsa. Pa egzanp, lè nan epòk te gen maryaj, kòman sa te konn fèt? Leplisouvan, nòs la, selebrasyon maryaj la, se nan nuit yo te konn fè li. Se nan nuit yo te konn fè l. E lè sa a, lè l fèt nan nuit, epou a, moun sa k ap vin marye a, li te konn, li te konn vini nan festen an, dèfwa, e nan nuit l ap vini, vini pou l kapab vin nan sal kote festen an ap al prepare a, ap fèt la. Donk, genyen toujou de vyèj. Des vierges filles ki te la kòm des filles d'honneur, si n ta ka di l konsa, ki te dwe vini rankontre epou sa a avèk lanp yo nan men yo byen limen, e pou yo mennen epou sa a al jwenn fi sa ke l pral marye avè l la. Donk, nan kontèks sa, nan kontèks sa Jezi bay parabòl sa, epou a pa lòt moun ke Kris k ap vini pou vin epouze egliz li, ki se nou menm, lè kretyen. E les jeunes filles, yo menm yo senbolize la pureté. Ou ka wè avèk mwen la, yo di jèn. Jezi pale de jèn fi. Ces jeunes filles, pardon, yo senbolize la pureté. Yo pran jèn, epi yo pran vyèj, vyèj, paske vyèj senbolize la pureté. E nan konduit yo e nan afeksyon yo pou mèt yo a. Donk, sa vle di, alò, m ap ouvri yon parantèz pou m fèmen l byen vit. Labib, la parole de Dieu toujou mete aksan sou kesyon, byenke sa trè senbolik, vyèj fi sa yo senbolize la pureté, men Labib, an reyalite, li mete aksan sou la pureté, sou la virginité. Bon, malerezman, jodi a, nou wè, swa gon levanjil k ap preche, oubyen menm moun ki pa ank levanjil ki di yo kretyen, e tankou dèfwa lè w tande moun yo pale, yo pa mete aksan. Si yo gen timoun, adolesan, jèn tifi, ti gason ki nan jenès yo k ap grandi, yo pa, e tankou pou yo, sa pa yon pwoblèm si timoun nan ale l renmen l al fè afè l avan l marye. Donk, ou ka toujou gen pitit k ap leve yo deside fè dezòd. Men ou menm ki nan Bondye ou pa ka tolere dezòd. E pou yo konnen papa yo ak manman yo pa dakò tip de vi sa. Menm si yo menm y al fè l paske yo granmoun ou pa ka met baton sou yo. Men yo fèt pou yo konnen papa yo ak manman yo pa tolere l, nou pa pataje l avèk yo. Paske Labib klè avèk nou, nou pa dwe pataje, nou pa dwe pataje, andose peche moun. Donk, legliz yo, yo pa preche ankò kont yon seri de bagay, tankou yo pa preche pou yo montre jèn nan fò l viv nan sanntifikasyon, menm jan m sonje lè m te legliz, ap grandi nan legliz, e Poste Marchand etc. Yo te konn met anpil aksan sou kesyon jèn moun, si w poko marye se pou w kenbe kò w, ou pa gen dwa poko marye pou w nan relasyon seksyèl, ou poko marye. Jodi a yo pa preche sa ankò, espesyalman Ozetazini la, moun pa pale de sa ankò. Paske se tankou nan tèt nou, depi timoun nan ap grandi l sipoze al ladan l. Men pa vre, la parole de Dieu pa dakò ak sa. Donk si w se paran, ou pa ka kareman andose, ok, pitit mwen ap grandi, li gen 12, 13, 14, 15 an, se nòmal pou l al renmen, pou l al fè de bagay, pou l ap fè tout bagay, pou l nan tout relasyon, etc. Se tankou l pral ladan l. Li gen dwa deside l pral ladan l lè l jèn, men mwen menm l ap konnen, l ap konnen mwen menm m pa sipòte tip de vi sa. L ap konnen m pa ladan l mwen menm. Donk, sa vle di, kretyen an, nou vin twouve n nan sitiyasyon dèfwa nou pa wè kote purite sa. Enben, se jèn vyèj yo te senbolize la purite. E pou sa k fè yo te vyèj menm, pou senbolize la purite nan epòk la, lè epou a ap vini, epi yo vin chèche li. Yo te sipoze gen lanp nan men yo. E flanbo sa yo, jan nou wè nan tèks sa la, yo te sipoze gen lanp nan men yo, yo te sipoze gen lanp nan men yo. Lè yo vini avèk lanp lan, enben, lanp sa yo, yo te, anben, flanbo sa a ki nan lanp lan, yo te, se tankou yon imaj de moun ki di y ap fè kretyen, y ap fè kretyènte a, de imaj de kretyen an. Donk, kretyen an, E se moun sa a ki gen lanp li, sa vle di lavi l ta dwe ap briye pou Leseyè. Donk, lanp sa yo, yo pa genyen, fò m di w byen, si nou se kretyen epi lanp nou pa limen, tout lanp ki pa limen, li pa gen ankenn itilite, li pa vo anyen. Si w gen yon lanp, ou gen yon kay ki fè nwa, epi lanp sa a, li pa limen, li pa gen lwil ladan l, lanp sa a pa vo absoliman anyen, lanp lan pa vo anyen. Donk se flam nan k ap briye ladann nan ki fè l vo kichòy. Donk si yon moun di l se kretyen epi lavi l pa briye, lavi ke l ap mennen an pa yon vi ki ap temwaye de sa yo rele la prezans, la grandè, la gras de Dye, kretyen sa a, li se yon kretyen ki pa, m kapab di ki pa vrèman itil Bondye anyen. Paske l pa kapab, li pa itil Bondye anyen. Paske lavi l pa temwaye, si w vle, de la gras, de la gloire de Dieu. Donk, nan parabòl sa a, e lè sa, lè, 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 lè saj yo te genyen lwil, men lè, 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 lè fòl pa t gen lwil. Men fò m di w byen, Lwil la, e nan Labib, anpil kote nan Labib, e si w ta li nan Efezyen premye vèsè 13, si w ta li nan 1 Korentyen 6 vèsè 19, w ap wè lwil la se toujou senbòl Sentespri, li figire nan, lwil la se yon, nan tout Labib, se yon figi di Sentespri. Depi nan Ansyen Testaman, Lwil la se te toujou yon senbòl, se te toujou yon figi di Sentespri. Yo te konn wenn sèvitè yo k ap pran pouvwa avèk lwil pou wenn yo, pou ba yo onksyon. Donk, lwil la se te yon senbòl di Sentespri ki abite nan lavi kwayan an. Donk, sa vle di, moun sa yo ki vin aksepte Jezi, otomatikman yo vin kwè nan Jezi, lavi yo chanje, enben, lwil Sentespri a dwe nan lavi yo. Donk, si yon moun rive nan yon degre kote ke, enben, Pa kont, moun sa yo pa pòte, yo pa gen lwil nan lanp yo, sa vle di moun sa yo pa janm rejenere. Lavi moun sa yo pa chanje. Moun nan gen dwa te la nan levanjil, moun nan gen dwa gen dèzane nan levanjil, men lavi l pa chanje, li pa rejenere, li pa sanntifye, li pa sove tou dayè. Li pa sove, paske li pa genyen lwil Sentespri, li pa gen Sentespri nan lavi l. Donk, se sa ki diferansye vyèj yo, les sages et les folles. Les sages, se ke yo gen lwil, les folles, enben, yo pa gen lwil. Donk, legliz jodi a, legliz Jezikri a, se de gwoup de moun sa yo. Se yon gwoup de moun ki gen lwil, e se yon gwoup de moun ki pa gen lwil. E ki ap di yo se kretyen, men lavi yo, anfèt, li pa temwaye la grandeur de Dieu. E kòm tèks la di nou la, comme l'époux tardait à venir, kòm epou a te pran yon ti tan pou l vini, enben tout moun sa yo ki te ap tann li, les 10 vierges, enben yo asoupi. Non sèlman yo vin gen asoupisman, yo vin dòmi. Donk sa, se tankou se yon figure de histoire de l'église. Legliz la, a près de 2000 ans l gen la a, enben, lòske Seyè a pran tan, pran tan jiskaprezan l poko parèt, anpil, legliz la kòmanse, legliz la ap dòmi. E sa k fè, pa egzanp, nan epòk Mwayennaj, legliz la se te l'âge des ténèbres, kote ke legliz la pa t nan Bondye ditou. Men, legliz la te pèdi gradyèlman temwayaj Kris la. Legliz la pa t ap tann Seyè a ankò. Ou vin jwenn yon legliz ki te tonbe nan konpwomisyon avèk lemonn. Kote legliz la, li se yon legliz ki melanje avèk lemonn. Tout sòs lemonn, se legliz la. Ou gen yon legliz kote ke, anndan legliz la, moun sa yo, paske lè m ap di legliz, m p ap pale de batiman, m ap pale de moun ki nan legliz la, les chrétiens. E kote ke ou pa ka diferansye yo avèk payen an, avèk moun ki pa konvèti a, ki pa konn Kris la. Yo pale menm jan. Gen moun ki kretyen, langaj yo, ou pa wè langaj moun nan rafine. Ou pa wè langaj moun nan se yon langaj ki gen pawòl ki asezone de sèl. Ou wè moun nan lè l pale, li gen langaj vilgè, tout betiz, tout pawòl dwòl, tout vye mo soti nan bouch li menm jan ak payen an. Donk, aswè a, m ta renmen w konprann ke lè w ap gade yon legliz, lè w ap gade les 10 vierges, yo senbolize egzakteman, m kapab di, eta nan dènye legliz, dènyè faz legliz la va ye, sitou espesyalman les 5 folles, les 5 folles ki pa t gen lwil nan lanp yo. Jodi a, w gen yon legliz kote ke legliz la, nou sèlman ap fè yon pwofesyon de fwa, nou vin legliz, nou, gen moun ki vin legliz la paske fòk legliz la, li bezwen yon kote pou l al sosyalize l, donk li vin sosyalize l. Konsa gen moun se grandi l grandi l wè l la, li fèt la, l grandi l la, li menm pèsonèlman pa janm fè okenn eksperyans pèsonèl ak Bondye, li pa janm fè okenn eksperyans pèsonèl ak Bondye, sèlman leve l te jwenn li legliz la, li toujou ale men l pa konn si l anwo si l anba. Konsa gen moun ki legliz la tou, yo vin konvèti men yo la paske yo sipoze yo bezwen yon kote pou yo sosyalize yo, yo bezwen yon kote pou yo kapab, si yo gen kèk papye si yo bezwen yo kapab jwenn li, yo ka gen sèvis ke yo jwenn nan men legliz la, paske legliz bay sèvis, legliz ede moun nan kesyon maryaj, lè moun nan mouri gen moun ki di m ta renmen lantèman m chante legliz, donk moun nan li vin nan legliz la, li gen yon lòt objektif, men se pa paske l genyen flanbo l ki limen, se pa paske l gen lwil nan lanp li, paske l pa kwè nan Bondye, l pa konn Bondye, lavi l pa chanje, lè w gade l li pa rejenere, lè w tande jan l ap pale, jan l ap viv, lè w wè jan l ap viv, lè w wè pozisyon l pa rapò avèk lè kesyon moral k ap pase sou, nan, m pa konnen, nan peyi yo sou latè, ou wè moun nan, li pa konn si l anlè si latè. Kòman ou ta ka kretyen pou an menm tan moun nan kretyen epi tou li pa ka kanpe kont lamoral, kont sa ki mal k ap fèt nan mond lan? M sonje talè a madanm mwen ap fè m konnen n ap pataje yon bagay k ap pase. Jodi a legliz la nan pwoblèm si w kretyen, ou santi w alèz, tout bagay oke pou ou, ou konprann mwen, w ap felisite yon bagay, pati politik, Epoutan ou pa konprann, ou pa ka gade le kote moral, ou pa ka mete yon pati politik oubyen yon ba sansilite politik kanpe devan labib. E se mwen menm sa pati, e labib ki mezi mwen. Tout bagay nèt se a labib mezire l. Kèlkanswa gouvènman w ye a, se devan bib la m mete sa w ap fè yo. Donk si w pa gen kapasite pou fè sa, ou gen yon pwoblèm. Yo di legliz pa pale nan politik. Legliz dwe pale nan tout sa k ap pase depi l atake morali, depi l moral, depi l sal, fòk legliz preche kont li. E sa k fè se sèl nou ye, se lwil nou ye. Madanm mwen ap pataje avè m e legliz, lekòl kote ke genyen pwofesè kounye a ki anba gwo pwoblèm, gwo pèsekisyon, poukisa, I mean, ki menase pou yo pèdi djòb yo, paske gen yon bann timoun ki vin lekòl la, timoun sa yo, yo te byen pwòp nan ane k pase yo, lè timoun nan vini, timoun tou piti, kounye a timoun nan, li te yon tifi kounye a w tande l di se yon ti gason l ye, li te yon ti gason w tande l di se yon tifi l ye, paske gen yon gouvènman k ap soutni yo pou yo fè sa, ki bay gwo lajan avèk yon òganizasyon k rele Planned Parenthood pou fè sa. Donk, timoun sa yo, enben kounye a la lè pwofesè, paske gen yon konfizyon, yo pa konn si timoun nan, timoun yo prèske, yo pa menm gen non ankò. Pwofesè pa kapab pwofesè ki gen moral la, li difisil pou l fonksyone nan sa. Donk, lè yon pwofesè pale de sa, pwofesè sa yo, yo kounye a la anba pwoblèm. Anba pwoblèm, paske yo dwe pèdi djòb. E m ap tande tou gen legliz, kèk legliz k ap di konsa, o yo fòse nou, yo fòse nou pou nou fè maryaj omoseksyèl, maryaj gason ak gason, maryaj fanm ak fanm. On legliz pa ka di m yo fòse w. Donk, si w se sèvitè de Dye, yo pa ka fòse w. Fòse w pou fè maryaj fanm ak fanm, menm si yo ta mete yon zam nan zòrèy ou, se oubyen w mouri oubyen ou kite sa. Paske pa gen moun ki ka fòse yon pastè pou l fè yon bagay li p ap fè. Donk, si y ap fèmen legliz, ke yo fèmen l. Men yo pa ka fòse m pou m pran 2 gason met kanpe devan m pou m ap di m, pou m ap di mwen deklare yo mari e mari, paske ou pa ka di mari e fanm nan sa. Ou pa ka di m pou m pran 2 fanm kanpe devan m pou m di yo m deklare yo madanm ak madanm. Donk sa yo pa gen sans. Donk legliz gen bagay moral k ap pase ki ta dwe deranje w, ki ta dwe fè w an kolè, paske enben la Bib li fikse yo kòm pwoblèm, li mete yo nan kad peche, enben peche a dwe irite w, dwe fè w fache, paske lespri k nan ou a, si w gen l nan ou vre, li pa kapab tolere peche. Donk les 5 folles, malerezman, yo te ap dòmi, yo te soupire. Enben, yo te nan pwoblèm, yo pa t kwè. E lòske nan vèsè 6 rive nan vèsè 9, yo bay kri a, yo di, le cri de minuit, yo di, au milieu de la nuit, gon kri ki fèt, yo di, men epou a parèt. Pandan legliz ap dòmi, yo di, men epou a parèt. Donk, voici l'époux, sortez à sa rencontre. E, fò m di w byen, Sentespri gon travay l ap fè pou l wè si, pou l mete moun prè pou nou tann Bondye. Men gen moun ki pa maleyab, ki pa vle Sentespri ranje lavi yo. Paske yo plis filozòf, yo plis ap fè rezonman, yo pa vle kite pawòl Bondye chanje yo. E, lòske lè a rive pou yo parèt, senk sa ki te genyen lanp nan, ki te genyen lwil nan lanp yo an, ki te ap sèvi Bondye tout bon yo, yo soti pou y al jwenn, pou y al rankontre mèt la. Lè lòt yo gade, yo menm yo gade, yo wè yo pa gen, yo pa gen anyen, yo pa gen lanp, yo pa gen gaz, lwil nan lanp yo. E sètalò, yo mande lòt senk sa yo ki te saj yo, yo di, ban nou enpe lwil. Ban nou enpe lwil. Donk, m ta vle fè w konnen aswè a, Lwil sa a ki ap pale la, la puissance, la grâce du Saint-Esprit nan lavi nou, pa gen moun ki ka bay li. Malerezman, yo pa ka bay li. Se sèl Dye, se Dye sèlman ki bay lwil sa a, e se li menm ki bay li gratis, ti cheri. Hein? E, men li enpòtan pou nou degaje nou pou nou achte lwil sa a a tan. Sa vle di se pa lè bagay yo gaye pou nou pral eseye fè sa, l ap two ta. Donk, yo mande lwil, Malerezman lòt yo pa t ka ba yo lwil. Donk, se Bondye sèlman ki ka bay lwil sa, le Sentespri. Sa k fè nou bezwen priye pou n chèche lagras di Sentespri pou tan sa n ap viv la. Paske n ap viv nan yon tan la, kote l ye la, li tèt anba. Malerezman, legliz, legliz nan apostazi, legliz ap dòmi, legliz ap soupire, legliz pa gen lwil nan lanp yo, legliz pa gen pwoblèm avèk nenpòt tip de vi, nenpòt stil de vi. Legliz antre nan konpwomisyon. Moun ki di yo legliz, Yo pote non kretyen, men fò w ta wè yo lè yo nan travay yo. Ou pa ka konn sa yo ye. Paske yo pa gen lwil nan lanp yo. Lavi yo pa chanje. Yo nève fasil. Yo fache a pawòl Bondye. Lè pawòl Bondye preche, yo eksite. Yo nève, yo enògeye, yo fache. Paske tankou yo gen pwoblèm a lapawòl. Donk, moun ki pa gen lwil nan lanp yo, pawòl Bondye son pwoblèm li ye pou yo. Paske yo fache ak pawòl la. Donk, moun sa yo, se 5 vyèj fòl, enben, yo se karakteristik, m kapab di, moun sa yo jodi a ki anndan legliz la, ki pa konvèti vre. Sa vle di yo pa itil Bondye anyen, paske yo pa gen lwil nan lanp yo, yo p ap kapab resevwa lepou. Malerezman, sa k ap rive avèk yo, m ap konkli la, alafen, lòske epou a va parèt, enben, kounye a la, yo menm ki soti, k ap eseye al chèche lwil pou retounen, la sa l ap gentan two ta, paske pa gen pèsonn k ap kapab jwenn, k ap kapab apwovizyone yo, paske yo te gen yon tan pou yo te fè sa. E se mèt la ki va vini li menm pou l separe lè fòl dè saj, e li va fèmen pòt la sou lè fòl, paske levanjil ap preche anpil. E jodi a nan peyi ki evanjelize deja yo, gen yon enkyetid, gen yon gwo enkyetid ki la devan pwoblèm, devan tris eta sosyete a ye jodi a. Sosyete a, li malad. Sosyete a tèt anba. Jodi a, ou pa ka konnen kiyès ki kiyès. E ou pa ka konn kiyès ki kiyès. Se yon pwoblèm ki egziste tout kote. E se pa sèlman Etazini li egziste, li egziste tout kote. Aktyèlman, legliz nan pèsekisyon. Ou kab di m, ah, legliz, kòman pèsekisyon? Wè, pèsekisyon pa vle di sèlman lè y ap touye moun, se pa sa sèlman. Pèsekisyon ka pran lòt fòm tou. Pa egzanp, yon kote, yon peyi kote moun kòmanse ap mete baboukèt nan bouch moun pou pa pale de la parole de Dieu. Yo gen pwoblèm avèk labib. Yo pa vle moun anseye la parole de Dieu nan tout rigè li. Gon seri de mesaj, kounye a la, yo kòmanse ap gade si yo wè si avinis pou pa pale sou yo. Donk, sa vle di, sa se pèsekisyon. Yon peyi kote ke moun ap pèdi dyòb yo, si yo konnen w kretyen, gen kèk kote, ou pa ka deklare kretyen w ye, w ap pèdi dyòb ou. Mwen menm, non dyòb la, o non de Jezi, tout moun konn se pastè m ye. Donk, si w pa vle m nan dyòb la, fò w fè sa w vle. Men ou konnen, depi ou fèt pou konnen w ap pale avèk yon moun k ap preche levanjil. E paske preche levanjil, se dyòb nou sa. Si n dwe mouri pou sa, n ap mouri pou sa. Men Bondye bezwen de Jan Batis ki pa pè pou tèt yo koupe pou lapawòl. Paske, menm jan avèk lè 5 fòl, gen anpil moun jodi a, yo legliz, men yo fòl, paske yo pa gen gras Bondye. Yo pa gen benediksyon Bondye nan lavi yo, yo pa wè Bondye, Sentespri pa nan lavi yo, yo legliz, men yo pa vivan espirityèlman, yo pral dwat nan lanfè paske yo pap sèvi Bondye. M swete Bondye fè w gras lè w wè legliz nan eta sa w wè l la a, lè w wè bagay yo ap pase jan y ap pase konsa, se pou w konnen ke se nan dènye tan nou ye, paske se nan epòk e refwadisman espirityèl, se nan epòk apostazi a nou ye, paske fòk sa rive oparavan pou antikris la ka vin etabli rèy li, pou l ka vin etabli wayòm li. Men avan l etabli wayòm li, Jezi ap vini pou l anlve legliz la. Donk ou menm ki gen lanp ou nan men w, asire w ke lanp ou gen gaz. Si w santi w pa gen gaz, pran jenou w, pran sak ou pou w chèche la face de Dieu. Paske non tan n pa panse. Li di personne ne connaît. Li di personne ne connaît le jour ni l'heure. Vèsè 13, pa gen pèsonn ki konnen ni jou ni lè. Donk se pou nou prepare. Paske kwayan fidèl la, l ap veye e l ap tann. Menm lè enkredil la, moun ki pa vle kwè nan Bondye a, l ap dòmi, men moun sa ki fidèl nan Bondye a, l ap tann, zye l kale, paske Seyè a, li va parèt nan yon lè nou pa panse, e l ap parèt trè byento. Ke Jezi kapab beni w, ke Jezi fè w gras pou w sonje sa aswè a. Lè w wè legliz nan eta sa w wè l ye la a, konnen ke Seyè a, li pa lwen pou l tounen, li alapòt. Ke Bondye beni w. Je me rappelle un jour où dans le ciel je vis le livre dans lequel tout pécheur est inscrit. Je vis mon nom très clair. Jésus, mon Dieu, que faire en tombant à ses pieds? Je réclame mon âme. Je me rappelle un jour, le livre dans le... C'est ça. À l'instant, à l'instant. Oui, le pied comme désiré. Je ne suis plus effrayé par des déjà Je me rappelle un jour où dans les airs je vis, le livre dans le tout péché, toute l'église ce matin. Oui, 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 je réclame, oui, à l'instant, à l'instant. Oui, le Dieu comme désiré, je ne suis pas déjà Priez à l'instant, à l'instant. Amen. Oui, le Dieu. Je ne suis plus. Yeah. Sòlda k ap chante maten an. Adorez Jésus. Amen. Alléluia, amen. Mon corps était très lourd, péché coulait toujours. Quand j'étais égaré, péché plus chaque jour. Mais quand mes yeux s'ouvrirent, je vis mon état. J'étais aux pieds du Sauveur. Oui, à l'instant, à l'instant. C'est ça l'église. Je ne suis pas déjà Et mon corps, ça, retournez deuxième couplet encore. Mon corps était très lourd, et l'est toujours. Quand j'étais égaré, péché plus chaque jour. Mais quand mes yeux s'ouvrirent, et j'ai vu mon état, je me jetai aux pieds du Sauveur. Oui, à l'instant, oui, à l'instant. Pa kite moun adore nan plas ou. Oh Jésus! Alléluia! Alléluia! Yes! Jésus! Alléluia! Jésus! Kòman k ap leve men, je ne suis plus effrayé. Alléluia. Mèsi Sentespri. Mèsi Jezi. Fèmen zye w, di, je ne suis plus effrayé. Amen. Yes. Alléluia, je ne suis plus effrayé. Yes. Oh, oh. Alléluia, je ne suis plus effrayé. Oh, oh, je ne suis plus effrayé. Amen. Legliz la kote w ye la, maten. Oh oui, je ne suis plus effrayé. Alléluia, je ne suis plus effrayé. Amen. Alléluia. Oh Jésus, je ne suis plus effrayé. Hey, fèmen zye w legliz la. Sentespri de Dye nan sal la. Amen. Alléluia, je ne suis plus effrayé. Sentespri de Dye mouvmante w, degaje w. Je santi Sentespri de Dye ap mouvmante w, legliz la. Ou rive nan yon tan se pa moun ki pou fòse w di men sa pou fè. Kite Bondye touche w kounye a. Gon moun nan sal la kite l manyen w. Epi pèt on kri alelouya devan Jezi. Yes! Hey! Alelouya! Hey! Je ne suis plus effrayé, ma tête déjà Et mon corps avec mon juge. Gon moun nan sal la di, je ne suis plus effrayé, ma tête. Je ne suis plus effrayé, ma tête est déjà faite, et mon compte avec mon juge. Je ne suis plus effrayé, ma tête est déjà faite, et mon compte avec mon juge. Mais mon, je ne suis plus effrayé. Degaje w pa wè moun kote w la. Se ou k vin adore Jezi maten an. Alelouya, je ne suis plus effrayé. Hey, je ne suis plus effrayé, ma tête est déjà faite.